Bonjou, bonswa. Sa depan de kote nou ye, lè n ap tande e gade videyo sa. Jodi a mwen vin prezante nou yon fason kote ke nou ka divize ekran telefòn nou an pou nou fè plizyè bagay an menm tan. Sa di nou kapab itilize Facebook, nou kapab itilize YouTube, nou kapab itilize an menm tan WhatsApp pandan ke ou menm ou genyen dè aktivite petèt ou pa vle kite pandan se tan ke ou bezwen reponn swa yon mesaj oubyen yon tèks kèlkonk yon moun gen dwa voye ba ou, ou pa bezwen tounen, ou pa bezwen fè bak, oubyen ou pa bezwen sòti sou sa ou t ap gade an. Pandan ke ou ap li yon videyo sou YouTube, ou pa oblije kite videyo an pou al reponn yon mesaj tèks WhatsApp. Ou ka tou reponn li, paske, e an menm tan tou ou ka tou gade sa yon moun voye ba ou sou WhatsApp, paske ekran w lan divize menm jan li divize pou yon òdinatè avèk plizyè fenèt, dizon avèk plizyè lòt aplikasyon ou kapab itilize an menm tan, dizon, sou ekran telefòn ou an san ke ou pa oblije fèmen youn pou al nan lòt. Men sa ke nou pral fè pou nou pa pèdi tan. Avan ke mwen kòmanse, m ta renmen ke ou abòne avèk chanèl lan e an menm tan tou ou bay yon like pou ankouraje m. Like lan se jis pou montre ke videyo a li enteresan. E abòne an se jis pou toujou rete abòne avèk Sè Anolo e pou pa pèdi anyen, anyen ditou lè w aktive osi notifikasyon pou chèn nan. Ann ale rapidman, san pèdi tan, san fè twòp dilatwa, nou pral wè kòman ou kapab gade plizyè bagay an menm tan sou ekran telefòn ou an san ke ou pa fèmen anyen, w ap itilize yo, w ap sèvi avèk yo, avèk yon sèl klik, pa egzanp. Men, mwen klike sou WhatsApp. Sa se WhatsApp. Kisa m fè? Mwen retounen. Mwen retounen. Gen yon, lè m retounen, gen yon ikon WhatsApp ki sipoze monte. Li monte konsa. Ikon nan monte. Mwen kite men m sou li. Mwen di ale nan ouvrir dans l'affichage contextuel. Nan gwosè ke li te ye deja, li ban mwen an, men le fèt ke m pral itilize plizyè dot aplikasyon jis pou m ka montre nou, mwen fè yon ti diminye l konsa. Pa egzanp, mwen fè yon ti diminye l epi mwen agrandi nan lajè an, mwen retire nan longè an. Sa se pou WhatsApp, m pral ouvri Facebook an menm tan. Mwen retounen la ankò pou m gade m wè si m te ouvri Facebook deja. M poko gen Facebook ouvri. M pral ouvri Facebook nan nòmal li. Mwen ouvri Facebook. Mwen ap lanse Facebook. Men ni, mwen lanse Facebook. Sa se Facebook ke m lanse. Mwen sou Facebook. Facebook la. Ni, mwen sou Facebook. Pandan ke mwen sou Facebook, kisa m fè? Mwen retounen. Men ni, gen yon ti ikon ki parèt la, lè w retounen, mwen kite men m sou li. Kite men m sou li. Apre yon ti tan, l ap afiche nouvèl fenèt sa yo pou l di w kisa w vle fè lè ou kite men w poze sou li. Men ni, ouvrir dans l'affichage contextuel. Mwen pran ouvrir dans l'affichage contextuel. Mwen fè menm jan ankò, mwen fè yon ti diminye l. Wè. Men ni, mwen fè yon ti diminye li, paske mwen pral itilize 3 an menm tan. Mwen te ka itilize 5, 6, 4, men kòm se yon, se montre m ap montre nou, mwen pa oblije itilize plizyè. Twòp, dizon. Kounye a, m pral ouvri YouTube de preferans. Kòm m pa t gen YouTube lan la, m pral ouvri l. M pa t gen l ouvri deja, mwen ouvri YouTube. Men li pran twòp espas. M pa t ap ka gade videyo YouTube an menm tan pou m ap navige, dizon, sou Facebook oubyen m ap chat sou WhatsApp oubyen Twitter, lòt kote, lòt aplikasyon. Kisa m fè kounye a la? Mwen retounen menm jan ankò. Mwen ale sou ikon nan. Mwen kite men m sou li pou yon ti tan. Epi mwen pran ouvrir. dans l'affichage contextuel. Mwen pran contextuel, epi mwen diminye l on ti kras, jis pou m ka jwenn espas pou m mete plizyè lòt. Men ni, sa se li. Kounye a, m pral pran lòt yo m te gen deja. Men ni, m nik annik klike, epi ou jwenn tout aplikasyon ke mwen bezwen itilize nan moman an, ke m pa bezwen pèdi anyen an, tout afiche. Pandan m sou Facebook, m pral li videyo YouTube. Mwen ni, mwen, men ni, dizon, men ni, men li, mwen pran Sorano, pa egzanp, sa se YouTube, m sou YouTube, epi m ap li yon videyo, m ap li yon videyo Sorano ki pale de spam. Kòman, videyo sa trè enpòtan tou, m panse ke mwen ankouraje nou pou nou al gade l. E pa bliye bay yon like, paske se yon videyo enpòtan anpil. M panse ke apre ti bout videyo sa, anpil nan nou ap wè ke se nou menm ki lakoz ki fè nou pran spam. Se pa moun ki ba nou spam, se jan nou parametre kont YouTube lan ki fè nou resevwa de mesaj kòm spam. Yon moun kapab ekri sur an majiskil epi mwen menm mwen resevwa l nòmal, paske mwen menm mwen parametre kont mwen, mwen di mwen vle tout mesaj. Paske mwen menm mwen pa gen mesaj ke m pa vle ekri anpil moun menm tip de mesaj sa yo. Pandansetan, moun lan li menm se zanmi m, se pwòch mwen li ye, se pa yon piblisite l vin fè pase vre. Yon apèl kapab yon spam. Poukisa k fè yon apèl ka yon spam? Pote de bagay pozitif pou nou. M panse ke se pa ditou fasil pou moun pa apresye sa ki pozitif. Tout sa ki pozitif, tout sa ki itil ap jwenn yon like sou YouTube. M panse ke videyo sa ap jwenn yon like e answit abòne yo. Pa neglije abòne avèk chanèl la. Abòne yo pral monte paske nou sipoze abòne. E trè byento m pral montre nou kòman Sè Anolo te arive fè 20 000 abòne nan mwens ke 3 mwa. Byen rapid, san pèdi tan, gras avèk yon metòd ki senp, Sè Anolo antanke enfòmatisyen dekouvri, li fè yon taktik ki byen, byen, byen devlope antanke yon enfòmatisyen ayisyen k ap fè efò, pi misye arive, sa di, mwen menm antanke Sè Anolo, arive jwenn yon fason sou YouTube ke anpil, bon, m mèt di, m p ap di m se premye, men m konnen ke moun poko konnen. Trè byento m ap vin avèk videyo sa pou m montre nou kòman nou kapab genyen 1000 abòne, plis ke 1000 abòne a yo mande nou an, nan mwens ke 15 jou, oubyen nan mwens ke 8 jou, oubyen sa depan de ou menm. E kòman tou ou pral aplike sa m di an. E answit, m pral montre nou tou kòman ke ou ka fè plis ke 4000 è nan mwens ke, bon, ou ka fè l nan 22 jou menm jan ak Sè Anolo, sa depan de ou menm. M pa bezwen di l gon yon tarif vrèman, men m konnen nan mwens ke yon mwa, m ka fè w fè 6 a 7000 è rapid. Pou w jwenn videyo sa, ou sipoze rete e abòne e aktive ti klòch notifikasyon an pou Sè Anolo. Paske videyo sa, se yon videyo li gen dwa repètorye. Si l repètorye, bon, sa pral depan. Si l repètorye, ou gen dwa, si w pa abòne avèk chanèl la, si ou pa aktive ti klòch notifikasyon an, sa ka rive ou pa fè pati moun ki pral kapab benefisye de videyo sa. Paske se yon videyo kote ke m panse ke se youn nan premye ayisyen ki pral fè jan de videyo sa pou montre nou kòman nou kapab pwofite tan pou nou fè plis ke 1000 abòne e pou nou fè plis ke 4000 è byen rapid san pèdi tan. Mèsi, mèsi avèk ou, ou menm ki t ap swiv videyo an. Nou rive nan bout. M panse ke l ap sèvi w. N ap pale ankò, n ap rejwenn ankò pou yon lòt videyo. Babay.